Mèsi, mèsi, man. Mwen p ap sot nan kay sa a toutotan m pa rann yo lavi yo enposib. Makè! Makè! Met 15! Hey, benveni, mon ami, mes amis. Soy Michel. Esta es la casa. Paul! Fabrice! Nan nou de a la, kiyès k ap lave veso yo? Ou pa ap gade m, se m ki te lave yo? Bonswa. Sa se Maritza. L ap avèk nou pandan sejou a. Se wi atis la. Mon Dieu. Ou renmen mizik anpil, hein? Poukisa? Bouch moun yo la, kite yo pa. La se ou k ap fè yo kenbe nou. Kenbe nou nan kisa? Wè sa atis ou a fè? Mwen mayo, mayo a vin pi fre la mesye. E konsa. Mwen pa wè rezon pou n oblije gen bòn. Fè si w bezwen. Mèsi, mèsi men. Mwen p ap sot nan kay sa a toutotan m pa rann yo lavi yo enposib. Makè! Makè! Met 15! Yes. Ok. Voilà, mesdames, messieurs, bonne arrivée à vous tous, à tous ceux qui sont à la maison, où que vous soyez. Nous sommes en direct sur Konpa Events. Ici, JOJO qui vous accompagne et toute l'équipe. On salue Serge qui est justement derrière les cams et aussi Wilfried à la production, sans oublier Jimmy Ciseaux à la coordination. Wahid Branché, tous ceux de JOJO Direct. Une équipe qui se forme pour vous présenter ce beau moment. On est pratiquement dimanche. Dimanche, c'est 6 février 2022. Et nous sommes cordialement invités à, comment vous dire, à voir, à regarder cette grande première de ce film Vacances. Vacances, petèt, te kapab yon tit de mizik oparavan ke Master G li menm, li te mete an evidans pa rapò a lòske l ap fè transfuz de kesyon de rap an Ayiti. By the way, Mike, rest in peace, de ORS. Epi nou gon panse trè espesyal a tout moun an Ayiti e sitou les gens du Nord ki ap pase yon move moman apre inondasyon ki fin pase jisteman nan jou k te pase yo. Men, kite m di nou, Vakans se yon film, yon film ki dirije pa Dominique Télémaque e ki se yon okazyon pou nou wè des artistes ki abitye fè gwo bagay sur scène en termes de musique, men kounye a la ki transfòme yo kòm aktè. Pa egzanp, Rutshelle Guillaume, ki se yon diva pou anpil nan nou, men jounen jodi a, li ap jwe yon wòl kòm Maritza nan movie sa. Genyen jisteman Yanni, genyen les frères Martelly, évidemment. N ap pale de Yanni, n ap pale de Dro, n ap pale de notre ami, bien évidemment, Olivier, ki twa mesye sa yo met tèt yo ansanm pou yo bay yon sòt de nouvo vizaj a sa ke yo menm yo konn fè, se pa sèlman la musique, men le septième art, jisteman, antre nan domèn nan. E se ke se swa Olivier Sandro epi Yanni, epi san oubliye DJ Boulette, nèg pizza a, ke n ap gen chans pou n dekouvri, epi Kolonèl Freeze, ki pou mwen menm, make prezans li sou entènèt la pa rapò a sa ke l konn fè, pa rapò a jan de karaktè ke l vann a piblik lan, men osi pa rapò a jan ke l kanpe nan mouvman mizik e sinema. E nou pa ka bliye non plis, m ap pale de aktè ki nan casting nan, Jeff Trois, yon komedyen ki depase tout kòmantè, ki pase sou tout platfòm yo, ke nou konn ap swiv atravè sketch ke li fè sur les réseaux sociaux. Mwen panse ke gen ase de eleman ki pral fè yon ansanm de vakans kòm yon movie exceptionnel. Maintenant, laissez-moi vous dire, mesdames, messieurs, si vous êtes à peine arrivés, nous sommes en direct depuis live à Little Haiti Cultural Center, live in Miami, Florida. E se nou la pou nou pote pou ou tout sansasyon ki genyen avan grande première movie sa ou ankò film sa. E se petèt le nouveau bébé de la famille du septième art haïtien. N ap pale le cinéma haïtien et le titre, c'est évidemment, se Vakans. Nan Vakans, kisa nou pral jwenn? Se petèt kèlke enfòmasyon nou pral rekeyi nan men de twa responsab pwojè sa, y compris Olivier Martelly, e pou mwen menm ki se petèt aktè prensipal la, ban m kenbe sipriz yo toujou. M ap salye jisteman de twa moun ki, si m ap voye zye m gade la, mwen wè Punch, mwen wè Punch e ki jisteman nan zòn nan. Punch, s on plezi. E sa fè dezyèm fwa nou kwaze sou yon red carpet e nou wè ke kòm aktè ke ou ye, kòm vedèt ke w ye, ke kòm sa ke w reprezante nan mond du septième art nan, ou toujou sipòte, man. E and I like that. Bon, m salye tout moun k ap gade mwen, m salye w tou. E bon, e se pati pa m nan sa, paske w konnen depi w ap fè bagay ki pozitif, m konnen ke mwen ap ansanm avè w. Epi depi w se Ayisyen tou, m ap kwè w kanmenm, paske tout sa k ap fèt yo at the end, so yo konekte Ayiti, ou konprann? So m panse ke au fur et à mesure gen bagay k ap update. So mwen m vin gade w update jodi a. Ou konprann? Men jan m santi bon la, jan m byen kanpe la, m swete fim nan menm jan. E lè m fini, n ap konnen bagay yo aprè. Tande, sa w ap tann de Vakans, piske m konnen dènyèman nou te pale de yon pwojè ke w te ladan. Now, n ap pale de Vakans, n ap pale de mizisyen ki transfòme tèt yo an aktè, e kisa w atann? Bon, mwen menm tou kòm yon moun ki fè mizik e ki aktè an menm tan, so m ap tann yon bagay ki. Men, e m panse ke, bon, gen Dominique, gen Olivier, gen plizyè lòt moun, e m panse ke nèg yo ap bay yon trè bon travay. M pa ka tann pou m tann wè Kolonèl, Rutshelle, e m la pou m sipòte, tout moun ap konnen tou sou rezo yo si gen yon bon bagay ki fèt. Kite m di w, e anpil moun swiv ou avèk sketch ke w te konn pwodui sou rezo sosyo yo, men un peu plus tard, yo wè w beaucoup plus formel. E èske se yon bagay konsa Punch ap travay sou li pou l toujou kenbe? Wi, paske mwen menm m se yon konplèks. Se kòmsi nan yon makèt ou vini ou jwenn plizyè bagay anndan m. Ou konprann? So, m pa t vle rete nan menm range lan. Sa vle di m se yon moun kòmsi m ap pase de etap an etap. So, m panse skit yo, se pa ke m pa fè yo. Gen moun la a kòmsi k ap fè prèske menm bagay. Ou konprann mwen, fò m pase nan, fò m pran yon lòt level. M p ap ka fè tout vi m ap fè sa. M konnen fanatik yo renmen sa, yo renmen lefètke kèt, a, ou moute sou rezo a, Punch la gon ti bagay pou fè yo ri. Men kounye a gen plizyè lòt moun k ap fè menm bagay la. So m kite l, m pa di ke m p ap fè ditou, men m kite l pou lòt moun yo ki petèt an mezi e k ap ouvè kò yo. Gen Tchele, gen plizyè lòt moun tou. Mwen menm tou, kòm se an mizik m te kòmanse, aktyèlman la m ap fè mizik, m p ap ba w manti, aktyèlman e mwen k ap mennen la. Ou cho, ou cho. Wi. Ou non, e mwen k ap mennen, fè m konfyans. Sa vle di ou met tout moun dèyè do w? Non, m pa met tout moun dèyè do m non. Men si w ap mennen w devan, tout moun dèyè. Non, m ap mennen ansanm avèk tout moun. M renmen sa. Politikman kòrèk. Monchè, gen de bagay ou pa ka di. Depi gen kamera, gen mikwo, gon jan pou w jere, frè m. Talè ou tande, ah, sa Punch ye, this, this, that. Bon, wè, mwen, m se yon moun ki still ap aprann. E m ap di mèsi avèk tout fanatik yo tou ki still rete konekte e ki renmen e ki sa k ap fèt la, paske gen moun ki di, a ou menm se komedi ou fè, nan komedi pou m wè w, ou menm e mizik ou fè, nan mizik pou m wè w. But lè w jere ba yo nan diferan tip de fason e ke ou ka ba yon pi bon travay, so se a felisite kanmenm. Ok, se Vakans, m pa ka tann pou m gade e m kontan tou menm. Tande non. E ou konnen gen anpil moun k ap gade nou la, ou sou Konpa Events, sou JOJO Direct, et le monde entier nous regarde. Les projets de Atis Panch, se kisa yo ye? Kèt! Monchè. Ah, pale avè m. Ou konnen mwen, e mwen ka konnen koze, ou pale avè m. Ban m di w, w ap konnen m ap pale avè w la, manadjè ap gade m. Manadjè ap gade m. Ou konprann? Monchè, gen plizyè bagay. M pa pral di albòm mizik, men gen plizyè tip mizik ki ta sipoze sòti. Paske mwen, m se yon moun ki vle. Youn nan bagay ke m vle fè, non, m poko ka lage l. Men, m gen movie k ap prepare, ou konprann, gen lòt tip mizik, videyo, gen plizyè lòt bagay ki dèyè k ap prepare. But, pou m di w byen rapid, e gen plizyè lòt bagay ke ou pral retwouve m, ke ou pa t panse ke m t ap ladan yo, ou pral retwouve m trè pozitivman. E se youn nan rezon ke m panse ke m pa ka bay bagay, menm si lemond antye ap gade m, m salye Konpa Event tou, men m pa ka lage ba yo. Sa vle di ke, ke se swa an mizik ou sinema, il y a des projets pandan ane 2022 an. Non, ane 2022 a gentan eklate. Mwen menm, m an desanm la, kote m ap pale avè w la. M gentan an desanm. Jodi a 23 desanm pou mwen. Yo! Non, 23 desanm. Jodi a 23 desanm. Ann serye. Menm si n ap ri, men ann serye. Non, demen, wè, demen m bloke nèt e 24 desanm. Yo, Punch, ou konnen nou apresye w anpil, n admire talan ou, e nou p ap bouke pouse w pou ke ou toujou rete moun ke w ye a. Mèsi anpil. One love. Mèsi anpil, man, pou sipò w. Epi, avèk tout moun k ap gade, ou se yon nèg ke m vrèman, bon, sa fè dezyèm red carpet? Wi. Enben, nou pral pran plizyè red carpet toujou, n ap tann. One love, bon bagay. Anfòm. Voilà, mesdames, messieurs, c'était Atis Panch, yon atis ke nou aprann dekouvri sur les réseaux sociaux, un peu plus tard sur les grands écrans du septième art, n ap pale de sinema ayisyen an. Genyen anpil moun ki petèt retadatè, ki apèn arive e k ap mande kesyon, kisa k ap fèt la a? Se Konpa Events, se JOJO Direct, se tout lòt rezo yo ki reyini, ki ba w yon sòt de, comment vous dire, retransmission de bèl evenman. E jodi an, nou nan yon evenman ki à nul autre pareil par rapport avec des artistes de toutes couleurs, de toutes tendances. E fò m di w gon anbyans anraje kote m ye la. E nan red carpet nan, gen moun k ap fè foto nan 360, gen moun ki nan bar nan k ap jisteman jere yo. Men gen moun tou k ap fè lè san pa, k ap eseye pale avèk d'autres artistes, k ap eseye pran otograf, k ap eseye fè foto, paske nou konnen fò rezo sosyo jere, byen ke nou konnen ke nan tout aktivite sa yo, Konpa Events and your boy JOJO toujou prezan pou pote nou yon bagay ki eksepsyonèl ke nou pa wè deja. M ap raple nou ke Vakans se, wi, Vakans se yon film ki genyen ladan anpil atis ayisyen ke nou te konnen nan mizik. Pa egzanp, Rutshelle Guillaume, pa egzanp, Oli, Olivier Martelly, byen si, m pa pral di Oli, men se Olivier Martelly. Da genyen jisteman Yanni, nou genyen Dro ki genyen jisteman, ce sont les fils de l'ex-président Michel Martelly ki vin de nos jours e mete tèt yo nan plizyè ang pou yo fè koze. E pandan m pral, ou konnen mwen, mesye, afè kanpe dwat la, m pa tèlman renmen l. Talè konsa, m pral kòmanse pase mikwo a moun ki timid e moun ki pa vle vin jwenn mwen sou red carpet nan. Paske nous sommes là, se jisteman pou nou pote anbyans a moun ki lakay yo e fè yo santi sa k ap fèt. Kite m salye jisteman Menard de RTS, Radio Télé Solide, e Radio Télé Solide ki jisteman nan building nan. N ap salye jisteman notre ami Menard ki fè deplasman. E ann avanse e Serge, e moun k anba live la, mete yon ti kè pou Serge, paske m pral fè Serge travay anpil. Serge, ann al de ce côté, e ou mèt swiv mwen, e m vle ke ou ba moun yo anbyans lan. M pa ka kanpe dwat, mwen. M pa janm nan kanpe dwat. M pa ka kanpe dwat ditou. M pa ka kanpe dwat ditou. Aye, e sa c'est un grand frère. Un grand frère du micro. Se pwofesyonèlman palan, Se yonn nan eleman ke m admire, pa travay li, pa sa l fè, e ke m konnen tou l renmen m tou, paske ou konnen, se bon k konn bon, se valè k konn valè. James Pierre avèk nou pou la grande première de Vacances, yon film de, bon, m ka pral di de mizisyen k ap transfòme an aktè. Kòman w wè atmosfè a nan? Bon, m panse ke kominote a te vrèman swaf yon tèl aktivite, ou kapab wè sa pa rapò a prezans, kòman ke yon movie ki gentan sold out avan menm jou a. M panse se yon trè bèl inisyativ, sitou nou soti nan sa yo rele quarantine, nou te an izolman, gen anpil moun ki te swaf soti, youn rankontre lòt. M rankontre anpil moun la ke m pa rankontre depi lontan, ou menm ki ap fè yon travay ekstraòdinè ke m jis ap wè ke nou pa gen tan pou nou rankontre. Donk se yon atmosfè vrèman lanmou, atmosfè vrèman seren kote tout moun anvi swaf pou gade kòman ke yon bann moun nan kominote pa nou an ki nan diferan domèn kounye a ki vle antre nan entertainment. Donk sa vle di kèlke pa mwen menm mouvman aktè pa m nan m pral oblije mete l akote paske m wè yo vle pran plas nou an. Tande non! Ou se jounalis ki kouvri tout evènman. E m renmen sa paske m renmen vèsatilite bò kote jounalis. Men mentenan, èske se jounalis la ki vin nan movie a oubyen James Pierre? Non, li pa jounalis la paske pa bliye, mizapa de, anpil Ayisyen konnen m plis kòm jounalis, men nan lòt kominote m fè plis acting, m fè modeling, and then avèk lòt printing. So, you know, mwen genyen youn nan executive producer film nan, ki se Olivier, ki di James, m ta renmen ke w vin la, zye w ap enpòtan pou mwen nan film nan, w kapab ban nou feedback, kòman ke nou kapab pwogrese beaucoup plus. Donk m di, hey, I'm in town, let's do it. Yo, it's a pleasure to see you and to talk to you. M pa pral kenbe w twòp. A, ou pa pale a sipèsta twòp anpil. Fò w kite sipèsta a jere l. Se yon plezi, James. Mèsi enfiniman. Mèsi pou gwo travay ke w ap fè a tou. M kontan wè w. Anpil frechè. Bon bagay. N ap met valè. All right. Kontinye met valè sou valè. Thank you so much. Yes. Vwala, medam, mesye, James Pierre ki se yonn nan meyè jounalis ayisyen kapab fyè de li. Mwen di l, piske l pami top 10 jounalis ke mwen konnen ki fè travay ke l sipoze fè yo. E mwen di sa pa paske mwen vle flate li, men se paske mwen konnen enpòtans li. E nou menm k ap gade m lakay la la, mwen vle ke nou konnen ke ki lakay nou. Valè, se valè k konn valè. Men mesye a, rèd rèd. Men mesye a, pandan m ap pale de valè epi li parèt. Sa vle di ke dwòl de koyensidans, Carel, se yon plezi e pou nou toujou kwaze nan des grands événements. E jodi a se yon lòt ankò. E m pa santi m konfòtab non pou mwen k ap poze w kesyon. Kite m di w kòman w ye, kòman sa k ap fèt. Monchè m anfòm, mwen la, m te gen yon pwoblèm nan pye e jodi. Sa k pase? Monchè, zo granmoun pa pran. Mwen nan kouri pou m al plonje nan yon pisin epi pye m vire. Epi pandan jounen an m santi m nòmal, m mache sou li epi m vire lelandemen ankò anvan m al wè doktè. Donk, m te oblije sou beki pandan 15 jou, men m ap reprann mwen la. Men kòman w santi w? Efò m ap fè. Sa se wè gwo enpridans. M te sipoze sou beki la nan moman an, men m ap jere. Dènyèman m te wè vrèman ou t ap fè yon konferans epi ou te sou beki. E m te panse se te jenerik ki t ap fèt, men. Non, non, se bagay serye. E sa k pase se ke an 2019, m te fraktire nan menm pye a. Donk doktè a di m ke gen yon pwoblèm pou yo swiv. So, lè m tounen Ayiti la, se terapi m pral fè pou m ka mete m anfòm. Monchè, m kontan w la. Nou la pou vakans. E ou se yonn nan moun ki pral host à l'intérieur. E pwojè sa li di w kisa? Monchè, pwojè a enteresan. Tout sa ki ale nan pouse sinema e byen si fè nou wè, ann di atis nou yo se yon lòt fasèt li enteresan. E pwojè sa a, non sèlman li nan sinema, men tou li pèmèt nou wè des artistes ke n konnen, ke l te Joe, Yanny, ke l te Kolonèl, ke l te Rutshelle, DJ Boulette. DJ Boulette sou yon lòt ang. E m kwè ke se sa ke mache ameriken ap fè. Se sa ke mache ameriken ap fè ki pèmèt ke gen anpil atis kapab fè tranzisyon ant mizik e sinema. Menm si byen si se komedi ki ap fèt, eksetera, se pa kòmsi de wòl drama or whatever it is, m panse ke nou bezwen sa. Epi answit nou nan yon sektè kote ke ou pa jwenn tip danbyans sa yo. Nou toujou bal, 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 bal. Men lè n ka jwenn yon ti movie premiere, yon ti seri premiere, sa Royalties ap fè, sa ke k ap fèt la kounye a, monchè, mwen kontan. E m ta swete petèt ane 2012 la fèk kòmanse, si chak mwa n te ka gen yon ti evènman konsa, sa fè 12 fim sou ane a. Lè sa kounye a, y ap kapab bay film de l'année. Evidamman. Ah, vwala! Kounye a ap gen plis de lane. Jisteman, l ap gen plis de lane e l ap pèmèt ke yon lòt jan nan art la, ki se sinema, jwenn reyonans li tou nan konvèsasyon ke nou menm n ap fè tout tan e pou n ap pale de. N ap gen plis sijè pou n pale nan show nou yo. Definitivman, e m swete ke sa, piske se nou nan dezyèm mwa nan ane a, kapab lanse jisteman tout yon seri de lòt fim ou lòt seri ki pral soti. Mwen konnen ke ou te fè yon poz avèk emisyon ou, Carel in the Morning, you're back in the air, so how is going, man? Monchè, so far so good, e se, ou konn sa k pase, se ke se lè w kite bagay la epi w rekòmanse pou w di, ok, poukisa m te pèdi tout tan sa? Yeah, yeah, of course. And then it's so good. Feedback la pozitif. Epi lòt bagay ankò ke m reyalize, ki vin fè, e se temwanyaj ke m jwenn. Ayiti pa gen anyen, man. Tout nèg yo gonfle nan Florida. Wilfried la, Wewe la, l ap ri. Wewe la, Wilfried la, Wewe la, Dadou la, e Randevou la, Dodo la. Tout nèg la. Tout nèg la. Ou menm ou chwazi Ayiti an. Monchè, fòk moun Ayiti yo jwenn yon ti love. Donk, se sa m ap bay la. Ou gen kè. Of course, monchè. Antouka, yon mo avan ke m kite w ale, piske ou gen lòt bagay pou ta fè, e paske m konnen gen preparatif pou fèt. Atansyon, e pa nèg ki vini k pran mikwo jis host konsa. Gen preparatif ki pou fèt. M pral kite w ale, e si ta gon on bagay anplis ke w ta vle ajoute. Monchè, premye bagay m anvi di, se ke pou moun yo al gade fim nan, nan Stream with Bigo, e pou ankouraje jisteman e pwodiksyon an, epi envite jisteman lòt moun ki nan milye a, ale, oze tou, fè film, fè de seri, fè bagay pou moun yo gade, m panse ke l ap ekstrèmeman enteresan pou ke nou kreye plis anbyans nan kilti nou an. Toutafè. Monchè, se te yon plezi. Monchè Carel, se toujou yon plezi, man. One love, epi good job à l'intérieur. Bon bagay. Vwala, medam, mesye, e se te Carel, Carel Pèt de Carel in the Morning. Carel ke nou konnen, show Carel la et autres. M pa gen pou m prezante twòp. Men mentenan, m kite Carel ki di m koze Ayiti. Carel sot ap site tout moun ki atè a la nan zafè Etazini an, spesyalman Florid. Men RTS se yonn nan radyo e televizyon sou rezo yo ki fè travay la nòmalman tankou tout lòt yo. E talè a m sot salye Menard, ou di k ap pale, m ap pale de kèl Menard, l'homme au double M, Menard Mondelus. E sèl mwen ki ka rele w konsa, Menard kòman nou ye? Monchè Jojo, nou trè byen, nou trè byen. Pafwa fòk nou mete kamera a de kote pou nou vin bay love la. Pou nou met frechè. Wi, pou nou vin bay love la. Di bagay la jan l ye a. Pou met frechè. Pou nou vin bay love la. Serge pran misye pou mwen, pou met frechè. Pou nou vin bay love la, ou konprann, paske fòk nou sipòte. Ou konprann, fòk nou sipòte, and se yon bèl vakans. M jis wè trailer a, m di fòk mwen la. Fò m la. Ou pap kite moun vin di w. Non, non, non. M di fòk mwen la, and kòm mwen konnen Wilfried ap la, Konpa Event ap la, m di RTS pa bezwen la, paske m konnen m ap la. Travay la fèt. Travay la fèt. Evidaman. Mentenan, ou se moun ki nan mizik, ou nan HMI, men ou kouvri dot evenman tou. Jounen jodi an, ou la pou yon grand premyè de d'on film ki se Septième Art ke tout moun eseye fè de manyè pa yo, de fason pa yo, men pafwa e toujou gon ti du plus ke n ap mande. Kòman w wè sektè sa menm? Monchè, si w byen, sektè sa se yon sektè pou mwen ki te prèske pèdi. And si w ap menm ale an Ayiti, kote pa vrèman gen sinema ankò, jenès la pèdi mouvman sinema a. And lè w gade se sou YouTube gen ti feyton k ap fèt. Men lè w gade w wè jan nèg yo remete sistèm sinema a back ankò nan sistèm Hollywood, monchè, mwen fyè and mwen kontan, ou konprann, se ke si w ap gade ti bagay lontan, ti bagay sou kalite kounye a la, non, monchè, mwen vrèman fyè, mwen fyè and mwen kontan, and e sa k fè m toujou fè deplasman sa yo. Ou konprann, paske kote m ta renmen l ye a, m wè l ap fè wout li, and brother, m pa ka ba w manti, sinema a, n ap pouse l pou jiskobou. Bon bagay. Men nan, m pa vle kenbe w twòp. E teknisyen pa pale souvan anpil. Wi, pandan m vin la tou m gen ap travay wi. Wi. Sa rele tiz. Sa rele tiz. Bon bagay. One love brother. Anfòm, thank you. Menard de Radio Télé Solide, West Palm Beach represent. E m pa mande si Jimmy Ciseaux ka ban m Nico. Nico de Enposib. Nou reyalize ke Nico nan sal la. E Nico nan sal la e nou pa gen e se e limyè n ap mete sou atis yo nèt a kole. Nico nan kay la, Enposib li ye, djaz ou li ye, li nan kay la pou sipòte yon mouvman parèy. Nico, kòman nou ye? Nou la, nou la, m ap remèsye w ke nou mete m la sou platfòm la, m ap remèsye Stream with Bigo ki te envite m la, epi m la menm jan a tout moun pou m gade fim lan, m santi m an vakans la. Tande non! Tit mizik la se yon vakans. Èske pafwa, m konnen ou menm ou nan kesyon e konpoze mizik, pa janm gon bagay konsa k pase nan tèt ou? Monchè, gen anpil bagay konsa k pase nan tèt nou, paske mizik se emosyon, mizik se peryòd, mizik se moman, e menm nan mizik ou, ou eseye kapte, kòmsi m ta di w menm sansasyon sa yo ki egziste, ke lè w an vakans, ke lè w ap amize w, ke lè w ap pran plezi w. Vakans se yon film ki vini de konfrè mizisyen ou. N ap pale de Olivier, n ap pale de Yanni, de Joe, de nèg ki fè mizik tou. E kisa w ap atann? Monchè, m ap atann mwen premye bagay a yon anbyans. Ou konprann? M ap atann mwen a yon imè. E m konnen Rutshelle fè pati de film lan. Rutshelle se yon atis ke m apresye a mò. Evidaman. Sa vle di ke m panse ke li pote yon enpak de entertainment. Li se yon moun ki gen anpil enèji. Donk m ap atann mwen a yon bagay ki diferan tou, paske mouvman kiltirèl la pa ka rete mizik sèlman. Fòk ki gen lòt bagay k ap devlope nan kilti ayisyèn lan, nan art la. Donk mwen kontan ke nèg yo pran inisyativ sa. Mwen eksite pou m wè li, pou m ka bay feedback mwen, epi pou m ta espere ke lòt bagay konsa kontinye fèt nan kominote a. Enposib e rete yonn nan djaz ki ap fè aktyalite ane 2022 a fenk antre, ki pèspektiv? Monchè, pèspektiv se albòm pou ane a, pou fen dane a, e video. Ou di fen dane? Fen dane, fen dane, paske gen plizyè djaz ki pral lage anvan, n ap ogmante repètwa live nou pou nou ajoute de mizik ke nou pa t janm pèfòme sou albòm nou an pou nou pèfòme, e m panse fen dane a n ap lage yon albòm, epi nou gen yon sipriz ke nou pral lage pou moun yo, ki pral yon gwo bagay ki pral fèt an oktòb, sa vle di m di tout moun yo kòmanse rete branche, oktòb, Enposib pral fè yon bagay, nou pral boule peyi a nèt. Bon bagay, Nico, avan ke m kite w ale, paske m pa kenbe atis yo twòp, e si gen yon bagay anplis ou anvi ajoute, kisa l t ap ye? E m ap Felisitasyon a Bigo avèk tout moun ki reyalize fim lan. E m ap di tout fanatik Enposib yo rete branche, tout fanatik Yanni, Sandro, tout moun yo enjoy fim lan epi thank you, thank you. Bon bagay Nico. Enjoy. Vwala Nico de Enposib e lòm bòkò a ki te jisteman t ap ban nou de twa mo. Men yonn nan mesaj ke m vle sitou ba nou k ap gade m la se ke go to stream with Bigo. Se la ke nou kab gade fim nan paske lòske kamera Konpa Events nan fèmen, se si ke nou p ap gen chans pou n gade fim nan. M ap raple nou yon fim konsa ki gen Rutshelle Guillaume, ki gen Olivier, Yanni, Sandro Martelly, ki gen ladan DJ Boulette, ki gen ladan Kolonèl Friz et tant d'autres acteurs ki nan fim sa. Sa invite et ça donne la sensation et l'envie de regarder. E m gen enpresyon ke se pa moi qui vais vous dire le contraire, gen anpil moun la yo vrèman eksite, yo vrèman enpasyan pou kou danvwa a bay, e fò m di w gon bèl anbyans k ap fèt nan labi an la, red carpet la, e nou k genyen l, ok, m ap tou di sa, e nou ki gen eksklizivite an. E nou gen eksklizivite an, e se nou ki gen jisteman kòman n ap fè koze. E nou kontinye ap fè koze. La, I have a beautiful lady, lady in green. M pale kreyòl, m pale kreyòl e je parle français aussi. Men, non, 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 merci. Maintenant, hey, m renmen koulè k sou ou an. Merci. E se vrèman elegant de la part de yon jolie demoiselle ki vin sipòte yon fim ayisyen. E kisa k mennen w isi an menm? Oh, m renmen, m vrèman, vrèman renmen Olivier Martelly. Ok. M vrèman apresye l. Epi, poutèt sa m la. E m vrèman kontan paske kounye a, se premye fim ki sanble li vrèman bon. It's like good quality. And so, m te vle la. You see, you say you don't speak English, but you still speak. M pa ka pale kreyòl. Uh-huh, you still speak English. Èske nou wè bagay la? Èske nou wè bagay la? Eh, non, non, tande, tande. Wi, wi, hey, you got caught. Hey, not me. Hey, Jimmy. You know what? Se yon plezi. Se yon plezi pou nou ke nou gen de bèl moun ki vin jisteman sipòte Olivier. Now, si gon ti bagay ou ta anvi ajoute, se kisa l t ap ye? Oh, yon bagay kisa? Sorry, I was distracted. Ou pa wè, ou pa wè Sweet Micky? I know, I know. Nou pa wè Sweet Micky la, wi? Yes, exactement. Exactement. Ok, ok, sa ou te mande m? Mwen di w ke si gen yon ti bagay anplis, yon vi ajoute, se kisa l t ap ye? Oh. Oh, m pa konnen. M pa konnen, m pa gen repons pou ou. Ou jis pral chita ou gade fim nan. Wi. Kè m pral kontan. I like your vibe. I like your vibe. Bon bagay. Bon bagay. One love. Bon bagay. All right. Men mesye a. Anpil moun konnen l kòm Sandro. D'autres fans konnen l kòm Dro. Men li trans, jodi a e Paul. Jodi a e Paul ki la e dans cette grande première de ce grand film haïtien, Vacances. Kòman nou ye? Enben, m la brother, tout dabò m ap salye tout moun ki branche la. Yo, se yon plezi mwen menn, premye fim mwen, ou konn bagay yo brother, se yon bèl plezi. M santi w eksite man, sa k pase la? Fò m di w sa, depi lè m on set, depi lè m ap act, yo di m yo, ou tankou yon ti Denzel. So sa vle di m fè tout tan m ap filme, maestro, e Denzel yo ye, Denzel Washington, ou konprann? Men fò w gade m tou, ou konprann? Se yon Denzel. Non, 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 bon m di w yon bagay brother. E premyè eksperyans ou nan acting, ou se yon nèg ki bouje sou sèn byen, ou se yon nèg ki konnen kòman pou entertain piblik ou, kisa sa eksperyans sa te fè pou ou? Bon, m ka di ke avèk ekip ke m travay la, li te rann bagay la trè fasil. Paske ekip Alpha Mega, se yon ekip maestro, lè w ap travay avè yo, yo vrèman pwofesyonèl. Ou konprann, tout bagay planifye, se pa ankenn bagay de kòmsi yo pral eseye fè, ou wè sa m vle di w la, se yon bagay ki kalkile. So, yo te fè travay la, yo te rann li pou mwen bokou pi fasil. Men, an menm tan tou, brother man, te gen anpil goumen tou, paske se yon bagay, brother, chak maten leve a 4 è, 5 è, depandan di jou, ou konprann? E ou ka al dòmi a minwi, 1 è di maten, e se pa konsa m viv dabitid, ou konprann? Se nèg ki viv lannwit, so, pandan nèg yo te fè l fasil, mwen te gen ti difikilte l tou, ou konprann? But, m panse se yon bèl eksperyans an gwo. E pandan m te lòt bò a, m pa t renmen eksperyans lan, men apre sa, brother, m ap vin ap sonje tout moman. Lè w fin gade pwodui fini an. Men, menm anvan m gade pwodui fini an, lè m vin tounen lakay mwen kounye a, epi m wè chet, pa gen moun k ap anmède m a 5 è di maten, m vin ap sonje tout moman m pase avèk ekip la, ou konprann, yon bèl ekip, yon bèl staff. So m ap tou pwofite salye tout staff la, man. Bon bagay e Paul kisa l fè nan vakans? Ah Paul se yon ti bagay, yon ti blòdè byen poze. Fò m di w sa, misye prèske menm jan avè m, mwen menm se yon nèg ki byen poze, m pa rantre tèt mwen nan afè moun, ou konprann, e men se youn nan frè yo, ou konnen se 3 frè k al an vakans. Epi yo, misye la, misye ap trip, misye ap enjoy, men e fim nou pou gade papa. Si w poko wè fim nou. E n ap tou envite moun yo pou moun ki bezwen gade fim nan apre red carpet nan se Stream with Bigo. E go to Stream with Bigo epi ou nan biznis. Sandro, m pa ka kite w ale san m pa mande w aktyalite mizikal, kòman sa ye? Oh bon, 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 fò m di w sa, e vandredi pwochen, e le 11 nan on private house nan Magic City a, ap gen Sweet Mickey's Birthday Bash, ou konprann, Durex Yani ap la. Apre sa nou gen pou n al LA, nou gen yon fèt prive ke n ap fè LA tou. Epi weekend apre a n ap New York, Boston, Jersey. Durex Yani ap prepare anpil bagay pou tout fanatik yo pou n fè yo plezi, pou n ba yo plezi. Desideman, Joe X Yani an se yon bagay konfime. Oh, a mwen, bon pa fè sa mwen. Ou wè album nou lage, ou wè sa n ap fè. M kwè ke menm mwen m pa bezwen di anyen, m kwè piblik la konfime pou tèt pa yo. M kwè ke le mond aksepte Durex Yani, lè w ap gade sa n fè sou entènèt la. Ou konprann? E m ap tou pwofite salye Kate Outlaw ke m wè la ki sipòte nou anpil. Yo, brother, yo aksepte l, mwen m pa ka, si yo vle l m oblije ba yo l. M santi emosyon an. Bon bagay, m santi emosyon an. Bon bagay Sandro, vwala, n ap wè, n ap wè a lenteryè. Voye yonn nan lòt brother yo pou mwen, sa t ap trè enpòtan. Bon bagay. Vwala, e se te Sandro e se Paul, yonn nan aktè yo ki se pami yonn nan frè yo tou, paske se 3 frè k al an vakans. N'oubliez pas, Vakans se l'un des derniers films haïtiens ke petèt anpil nan nou gen anpil kiryozite sou li. Si m sot resevwa Paul, fò m jwenn Fabrice. Fò m jwenn Fabrice. Fabrice la, Fabrice la. Kòman nou ye? Ah, m la, m on ti jan santi m boulvèse. Sa k pase? Imajine w brother m al an vakans avèk 2 frè m, epi kounye a youn nan yo tonbe damou avèk yon moun nan kay ah yo twòp pwoblèm menn twòp pwoblèm. Sa e, ah e Fabrice k ap pale. Non e Fabrice, Fabrice ki la. Mentènan ban m retounen a Yani. Yani kòman nou ye? Ah m la m poze menn m kontan m wè gen yon pakèt moun ki vin la ki vin sipòte m, yon pakèt bèl moun. Sa fè m plezi ke m wè tout moun la vin sipòte kilti ayisyèn lan. Ok. So tonight is gonna be a great vibe, great energy. I know you're a musician. Ou konnen sa k rele mizik, ou konn sa k rele studio, ou konn sa k rele stage e piblik. Ou kite sektè sa, ou antre nan setyèm art nan ki se le cinéma haïtien. E kòman eksperyans sa fèt, tranzisyon, kòman sa te fèt? Men lè w gade m, ou pa wè yon aktè? Gade m, gade m, gade, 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 gade. Kamera, kamera. Wè. Ok. E pou moun ki pa konnen yo, depi lè m timoun m ap fè skit, e m ap fè ti bagay pou m fè moun griyen dan yo, nan lekòl m te konn nan play yo. So, so, m panse m abitye avè l. Depi m timoun mwen, mwen fè moun griyen dan yo, bagay, fè ti makak, so, I'm used to it, wè sa m di w la? Bon bagay, sa vle di se te yon bòn eksperyans kanmenm. Bon! On the acting side, it was a good experience, men jan Rutshelle t ap di a, chak jou n ap manje diri, chicken, yon pakèt manje kòmsi ki pa fè sans. Sa vle di, pati sa nan fim lan m pa t renmen. Paske mwen menm, si m ap travay, fò m byen manje tou. Egzakteman. Men apa sa, m panse ke se te yon bèl eksperyans e nou kolabore avèk yon pakèt bèl atis, Kolonèl, Jeff 3 Wa, DJ Boulèt, Rutshelle, Do, Olivier, yon pakèt bèl moun. So m panse ke divèsite nan fim lan pral fè nou enjoy pwojè a plis toujou. Men di m non, kisa Fabrice ye nan Vakans? Pwoblèm. Pwoblèm. Menm jan a Yani, pwoblèm. Sa vle di, gon kote m wè, m wè Michel a Maritza, yo kouche sou yon kabann epi, epi y ap sikre bagay sa, m parèt, m di, humm! Sa pa ladan l. Sa vle di m rele kouzin mwen, m di, Jenny! Sa k ap fèt la pa fè sans, m bezwen w vin kraze relasyon sa mwen a di vin lakay la kounye a Jenny vini epi pwoblèm. On kraze kite sa. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. So Fabrice, e menm jan Yani pwoblèm l ap bay, pwoblèm. Bon bagay Yani e fò m felisite w pou Joe and Ex ke m panse Yani ki se yon pwojè ke m toujou renmen wè lè frè avèk ou ankò zanmi met tèt yo ansanm. Men non sèlman nou sòm pratikman des obsèvatè k ap gade ou menm avèk frè w, ou frè non sèlman nan mizik men osi nan yon pakèt lòt pwojè. E kòman sa ye pou 2022 a? Bon, avan m kòmanse di w kijan l ye pou 2022 a, m wè w di Duo X e Duo X Yani. A di m tou korije w la. E men, m panse se yon bèl bagay cause lontan Duo t ap fè afè pa l sou bò pa l, m t ap fè afè pa m. E chak nèg te gen pwojè pa yo, epi nou di yo, si nou met tèt nou ansanm, nou ka al pi lwen. So nou focus, nou met tèt nou ansanm, e de frè, of course, sometimes gen ti pale anpil, diskisyon, but sa rive avèk tout moun. Epi nou fè l mache kounye a, jodi a nou gen yon album ki rele La Familia, nou gen DJ Khaled, nou gen Sean Kingston, nou gen Wyclef, nou gen Sweet Micky, nou gen Davido, nou gen yon pakèt bèl bagay. So n ap travay pou n pouse kilti ayisyèn nan pi wo toujou. E fò m di w ke nan tout sa n fè, nou toujou make sure ke n ap pouse kilti an. Yes. Ke se nan fim, ke se nan mizik, menm lè nou fè yon bagay an anglè oubyen an fransè, w ap toujou santi kadans Yeah, yeah. ayisyen an. Ou wè sa m di w la? Bon bagay. So we always make sure to push the culture and that's the goal. Se yon plezi. Mwen swete nou yon bon siksè pou nouvo pwojè sa. Ah, respè frè m. Mèsi anpil wi and I hope you guys check the movie out. It's about to be available on streamwebbigo.com 14 fevriye, vakans li ye tonton, pa gen lòt fim ok papa. M ale, m lage chay. Bon bagay. Voilà, c'était Yanny Martelly, le fils de Michel Martelly. Nou gentan resevwa nenpòt 2, ok! Nou gentan resevwa nenpòt 2 nan frè yo. Avan ke m resevwa Michel, fò m jwenn moun ki troublemaker a. The troublemaker is here. It's a pleasure to meet you and to see you. How you doing tonight? I'm great. I'm happy. I'm excited to be here. A lot of people don't really know that face somehow, but they would like to know who is here tonight. Taina Covington. Ay. Mentnan, nan ti sa m gade a, m wè se trouble nèt k ap fèt. Podyab mwen menm, m pa fè anyen. Non, quelle idée. Jenny pa fè anyen. S on bon timoun. Kòman eksperyans lan te ye pou ou? Non, m amize m anpil, ou pa imajine. I had a great time. Epi, bon, e se pa premye fwa m, so pou mwen se on bèl eksperyans, se bèl souvni ke mwen akimile chak fwa mwen dèyè sèn nan, n di l konsa, dèyè kamera. Mentnan, pou moun ki petèt ap fè dekouvèt de ou menm, e m kapab di moun yo sa, Excellente actrice e mwen renmen jan ke bagay yo fèt anndan an men e pou moun ki ta renmen swiv ou e dekouvri plis de ou menm kote yo kapab ale? Bon nou ka swiv mwen sou Instagram Taina Corventon, Taina avèk TH. Se sa. Bon bagay. Nou ka wè sa. Ou wè timid ki la a? Al gade fim nan, n ap wè kisa m vle di nou an. Troublemaker. E se sa, le beau du cinéma. Mwen pral pete yon lòbèy. Pete lòbèy, exactement. Thank you so much and congratulations once again. All right. Voilà, mesdames, messieurs, se yonn nan aktris de Vacances. E fò m di nou ke mwen, m te gentan fè yon ti gade e elle est très excellente en termes de acting et de sa ke l fè. Now, m ap bouke, m p ap bouke pran moun. M p ap bouke pran moun e m p ap bouke pran moun ditou, ditou, ditou. Paske se pou sa nou la. M ap resevwa moun, m ap resevwa moun, men m poko resevwa mèt koze a. E mèt koze a ap vini. Kòman nou ye? Anfòm, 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 e ou menm? Monchè, gen anpil moun k ap gade. Travay yo toujou fèt, men ou konnen limyè a pa janm, li pase men li pa rete. Anpil moun k ap gade, se kiyès ki kanpe la? Bon, jan nou wè l la, sa e DJ Boulèt, youn nan pi gwo DJ an Ayiti. Poukisa lè w ap jwe, ou gon look, epi lè w yon lòt kote ou mete yon lòt jan, Boulèt? Ah, tout kote, men m adapte m menm, men konsa m ye, konsa m jwe tou. Nèg pizza a. Nèg pizza a. M te eseye kòmanse l konsa, paske ou trè etranj aswè a, pa rapò a look ou, men fò m di ke ou se yon DJ, ou nan entertainment, kounye a ou deside ou di mwen se aktè m ye. Kòman tranzisyon sa fèt? E jan bagay yo ye la, ou konnen kijan tout bagay sa yo ye, se art li ye. So, se menm jan avèk mizik, se menm jan avèk DJ a. Se yon nouvo bagay m ap eseye nan monn art la. So, se te yon plezi pou mwen pou m te ka fè sa tou. Yeah. Kòman eksperyans lan te ye? Ah, yon bèl eksperyans, epi se te pandan epòk Covid. Anpil moun pa ta fè anyen, men mwen jwenn opòtinite sa pou m fè l avèk Olivier, e l envite m, e se te yon plezi pou mwen. M enjoy anpil nan show a. Bon bagay, e Boulèt, m p ap kenbe w twòp, e an tèm de pwojè, m konnen se DJ w ye, gen mixtape ki pou soti, gen ti showbiz ki pou fèt, ki pwojè k genyen? Pale avè nou. E mwen gen yon nouvo single ki pral soti la k rele Banm on ti rabòday avèk yon nouvo animatè mwen travay avè l k rele Pi Dous e l ap soti trè byento zòn kanaval oubyen apre. Bon bagay. E pou le kanaval, ou poko konnen? Non, non, pa gen kanaval, so pa vrèman anyen. Ok. M renmen sa, m renmen sa. Bon bagay. Se t on plezi pou m fè entèvyou avè w. Mèsi. Alright, DJ Boulèt, medam, mesye, ki se nèg pizza nan koze e nan koze e movie Vakans lan. M ap resevwa aktè yo yonn pa yonn la. Fò m di w, anbyans lan tèlman bèl. Lè w gade atis yo sou entènèt la, yo gen yon jan yo reyaji. Men lè w wè yo, e moun ki la k ap petèt rann mwen temwayaj de sa m ap pale an, lè w wè, lè yo wè ansanm, se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay. P ap janm gen movie san reyalizatè, san pwodiktè. P ap janm gen sa ditou. M toujou di sa. Dominique, kòman nou ye? Enben nou anfòm la, monchè, se yon plezi pou mwen pou m kapab pa bò isit la nan Miami. E m pwofite remèsye tout moun ki la, du fait ke yo fè gwo deplasman sa pou vin nan movie an. Sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. Dominique, e pa premye pwojè w, ou toujou fè bèl ti bagay, ou toujou fè gwo koze. Non, gwo koze, anpil koze. Dènye gwo koze w fè, se ke m wè w transfòme Olivier an plizyè aktè sou yon menm pwojè. Wè, m ap swiv. Se pa t yon travay ki te fasil ditou, men nou te arive fè l. M te apresye travay sa. Vakans, pale nou un peu de li. Monchè, si m ap pran pou m pale de Vakans la, nou p ap fini aswè a. Men an rezime, m kapab di, se premye pitit mwen. Paske se li menm ke m premye reyalize kòm long metraj. Long metraj. M dabitid, m fè anpil videoklip, m fè anpil kou metraj, dokimantè, men kòm long metraj de fiksyon, dram, se Vakans. M pwofite okazyon an m kapab voye yon gwo kout chapo pou Bigo, paske se gras a Bigo ke m jwenn gwo, gwosè kokennchenn opòtinite sa pou m kapab prezante nou Vakans jodi a. Egzakteman. Men pandan eksperyans sa, paske m konnen nou te deplase pou nou fè tout bagay sa avèk yon gwoup de moun ki gen de tanperaman diferan, ki genyen de stil diferan, preferans yo pa menm jan. Kòman w te jere sa? Bon, m pa konn nan ki kontèks pou w di ke preferans yo pa menm jan e ke gou yo pa menm jan. Mwen menm, m ap viv nan Santo Domingo, Repiblik Dominikèn, e Bigo ansanm avèk tout staff li, avèk tout aktè yo, Dwo, Yani, Rutshelle, tout moun deplase, Kolonèl, Jeff Twawa, tout moun deplase, nou manje sou menm tab, nou enjoy menm jan, nou jwe menm jan. So, m pa wè diferans ki te genyen. Donk, m panse ke kesyon ke w poze m nan la, m pa fin twò konprann li, men pa t gen diferans. Paske lè w jwenn atis yo, atis yo, yo de karaktè diferan de tout fason. Sa vle di pou reyini yo pou yo fè yon pwojè komen, se kanmenm fòk gon koneksyon k pou fèt. Monchè, sèl ti diferans m te kapab di e nan medam yo. Paske ou konnen lè medam ap fè mekòp, ou konprann? Drama. Pou yo prepare yo, pou yo vin sou sèt lan, sa pran anpil tan e anpil goumen. E m voye yon gwo kout chapo pou Rutshelle Guillaume sou track sa. Oh! Tande, konbyen tan? E moun pa m wi. M konnen. E moun pa m wi. Se moun pa nou, nou trip sou li. Nou goumen anpil, men e moun pa m. Tande non, konbyen tan sa pran pou nou? Bon, Vakans, m pran anviwon on mwa pou m ekri l. E nou pran on mwa pou nou kapab fè pre-pwodiksyon an. Nou pran 14 jou pou nou kapab fè tounaj lan. E nou pran 2 mwa pou pòs-pwodiksyon an. Enfòmasyon sa yo enpòtan. Dominique, felisitasyon. E m swete ke ou kenbe tèt ou wo nan tout sa w ap fè, brother. Anpil, anpil. Alright. On plezi. One love. Kenbe la. Bon bagay. Voilà, mesdames, messieurs, et après avoir reçu Dominique, maintenant c'est le tour de Michel. Pa Michel Martelly, hein. Li rele Michel nan film nan, paske, e li k pral di nou pou ki rezon. E mwen anvi fè yon bagay ke e pa tout jounalis ki fè l. Fè yon ti desann kamera a, Serge, gade soulye, gade soulye, soulye mesye a. Desann pou mwen, tanpri, tanpri, sa enpòtan. Sa enpòtan. Sa enpòtan. Now, Olivier, se yon plezi. M pale avè w nan mizik, jodi a m ap pale avè w nan kesyon sinema. Poukisa tranzisyon sa? Monchè, m panse ke se yon sektè ki te fè yon mouri pou yon moman. E m te wè opòtinite a avèk konfinman, kote tout moun te ret lakay yo, tout moun te deja ap mande fim ayisyen, fim ayisyen. So m panse ke se te yon bèl opòtinite pou m ke m te bay, e m te rederape yon endistri ki te yon ti jan frèt. Monchè, mwen wè ou fè anpil pwomosyon pou pwojè sa. Mwen wè se yon pwojè ke w te mete a kè nan tout sa ke w fè sou rezo sosyo yo. Jounen jodi an, Vakans akouche. Kisa sa di pou ou? Monchè, nou travay, nou prèske gen 14 a 18 mwa de travay ant pre-pwodiksyon, e choute, post production, yon pakèt travay man. So pou m wè ke piblik la aksepte li man, se yon bagay anraje. Miami sold out depi byen lontan. Sa gen lontan ke menm bal pa fè sa, bagay sa pa fèt souvan ke nou ka sold out 2 jou avan. Nou oblije prèske anonse yon dezyèm showing la pou wikenn pwochen ankò, paske demann nan vrèman, vrèman anpil. E se sa ki pi enpòtan pou mwen, lè m travay epi m wè moun yo vrèman apresye travay la, moun yo anvi plis. So sa ban m plis kouraj pou m fè sa m ap fè a, men se yon bagay anraje. So, fò m di moun yo mèsi ankò, menm si nou pral kontinye pale, men n ap di yon gwo mèsi ankò deja. Yonn nan bagay m bezwen moun yo sitou e w aksantye sou li, se ke ou toujou pwomot Bigo. E ou pwomot li de manyè eksklizif nan tout sa ke w ap fè. E moun k ap gade nou la ap gen chans, yn fwa Red Carpet lan fini, se sou Stream with Bigo ke y ap jwenn fim nan. Bay kèlke enfòmasyon kòman moun yo kapab genyen fim sa e gade l tou. Ok, m konnen anpil moun branche la, le monde entier branche, m wè Wilfried dèyè a la ap souri, misye kontan. E pou moun Ayiti yo, sa k pi enpòtan pou mwen, m ka ba yo aksè pou achte fim nan avèk MonCash. So monte sou www.streamwithbigo.com e ou ka peye avèk MonCash. Byen fasil, ou klike peye ak MonCash. Apre sa, ou mete email ou, nimewo. Apre sa, ou mete nimewo telefòn ou avèk PIN ou. W ap resevwa yon SMS, ou mete l la. Se yon bagay ki ekstrèmman fasil. Nou fè l vrèman bon mache. Si n te ka fè l gratis, nou t ap fè l gratis, men fò nou peye aktè, fò n peye pwodiksyon, ou ka konprann sa. Evidaman. So nou te vle fè l paske ide a, se pa pou pitit mwen yo te wè fim nan, se pa pou mwen menm avèk fanmi m fim nan te fèt. Se pou chak grenn Ayisyen gen aksè, yo gen mwayen pou yo wè fim nan. Ou wè. Bon bagay. Michel, kisa l jwe nan Vakans? Ah, ou mèt poze la. Pandan w ap pale de Michel la, fò m salye Kolonèl. Paske san Michel, san Kolonèl pa t ap gen Michel. San Jeff Suara pa t ap gen Michel. So m ap salye ou, m ap di ou mèsi. Epi tout staff la k dèyè a la, tout ekip la, anpil anpil love. Tout moun ki la yo, Olivier Martelly renmen nou, m ap kontinye travay. Depi w wè Bigo, ou mèt konnen se kalite, se bon bagay, se bon sèvis. Epi mèsi a tout moun, tout moun ki toujou ban m love. Mèsi a tout moun ki toujou branche lè n ap fè yon bagay. Olivier, bon siksè epi congratulations. Mèsi anpil wi, men la n ap oblije prete red carpet la paske timoun yo vle fè foto. Oh, bon bagay, rete la. Exactement, exactement, bon bagay. All right. E jisteman, e pandan moun yo ap fè foto la, m ap mande kowòdonatè a fè m jwenn l'homme du spectacle. E se jisteman, anpil moun ap mande pou sa. Anpil moun ap mande pou sa. Se pa souvan nou kwaze, men depi nou kwaze nou pale gwo koze. L'ex-président de la République d'Haïti, Michel Martelly, prezan isi pou sipòte jisteman son fils. E l toujou fè. Se yonn nan bagay ke m renmen, li sipòte li. Ou trase wout la, yo swiv li e ou sipòte. Welcome to the red carpet, Prezidan. M konnen w pale plizyè lang, m pa wè m al antre nan sa. E se yon plezi ke nou ansanm avèk ou aswè an. Mèsi, plezi an se pa m. M vin la, m vin an vakans avèk tout fanmi mwen pou m wè, pou m ka jwi de reyalizasyon Olivier a. Sètènman, pa gen siksè, pa gen anyen toutotan piblik la poko sele l. Se piblik la ki pou di li bon ou li pa bon. Donk m swete nèg yo bòn chans. E m pral wè kijan yo konpòte yo antank aktè, paske nan mizik la m wè sa yo bay deja. Kounye a, m gen opinyon m wè de twa footage deja, men m bezwen chita nan yon sal avèk tout moun yo pou m wè reyaksyon piblik la, pou m wè, pou n bay dènye jijman yo sou sa k manke, sa k dwe fèt, sa k pa dwe fèt. Men ide pou nou rete nan kilti nou, pou n ap fonksyone, ke sa swa antan ke mizisyen ou ankò antan k aktè, m panse se yon bèl bagay. Fanmi sa, sa fè twazyèm jenerasyon atis ke l ap bay. Evidaman, e ou se yon atis, lè w sou stage, ou se pami atis ki entertain piblik nan plis. Non sèlman avèk la mizik, men osi avèk ton karaktè, ton stil. E ou lè w vin gade w wè ou gen 3 pitit gason w k ap pran wout sa a, sa di w kisa? Bon, e ou konnen, sa di ke kalalou pa donnen kalbas. Ou konprann? E tout paran gen yon rèv pou pitit yo. Sa vle di mwen menm, jan m wè latè ap vire la, m swete ke, e m ap rekòmande dè jèn, avèk jan teknoloji a ye la, tout moun se pran teknoloji a, posede li, epi deja la, ou prèske gen yon metye. Paske nou an plen tounan, an plèn revolisyon teknolojik. Yon nèg ki posede teknoloji a la, ou gentan gen metye nan men w. Donk m te swete ke ti mesye m yo te fè dòt bagay. Men se apre sa m ap vin reyalize ke mesye yo, yo dòmi nan bwat gita pandan djaz mwen ap jwe. Sa vle di depi nan vant manman, manman nan pòt, epi yo nan bal la tou, nan vant manman y ap tande kout gita. Donk pa gen lòt bagay pou yo te fè ke entertainment. So, kounye an se yon sèl bagay nou gen pou nou fè nan sa, se akonpanye yo, ede yo, fè yo jwi de eksperyans nou, epi fè de bagay avè yo, ou konprann, pou ke yo ka rive kote pou yo rive a. Evidaman, nou reyalize ke malgre laj ap monte, malgre tan ap pase, ou poko janm vle deside kite stage la. What's going on, Prezidan? Bon, se vi mwen kounye a. Wè, se vi mwen, m fè, se kòm ta di w, se biwo m. M konn kanpe sou stage, y di m fè atansyon pa tonbe, m di m pa ka tonbe, se biwo m, se sa m fè tout vi m. E m renmen sa tou. Paske gen de moun ki fè yon travay epi yo pa renmen travay la. Mwen, m renmen sa m ap fè a. Li fè pati de karaktè m, li fè pati de DNA m, m erite l de granmoun yo, ou konprann? E chans pa m, m te successful ladan l. Donk m gen yon piblik ki renmen m, vle pa vle, ou konprann? Vle pa vle, m gen yon piblik ki renmen m. M gen moun dèyè m, donk chak fwa m monte yon stage pou m santi m ap bay moun plezi, mwen menm m pran plezi ladan l. E m rive pran plezi, m tèlman renmen mizik, m rive pran plezi menm nan yon bal ki pa gen moun. E se sa k fè m toujou di nèg yo kounye an, kòm pwofesyonèl, lè n rive nan yon bal, bal la pa gen anpil moun, se lè sa n ap jwe pi byen toujou. Pou n make sure ke 15 moun sa, 100 moun sa, pou l al fè moun pou nou. Donk, an tèm de reyisit, an tèm de plezi, m kwè ke nou ka bay tèt nou yon bon nòt, n ap di Bondye mèsi e n swete ke tout moun k ap vini yo swiv nou. Dayè nou fè lekòl deja. Depi nan T-Vice, an pasan pa tout sa k vin apre yo, ke se nan jan yo manage kòb yo, ke se nan jan yo fè toune yo kounye an. Lontan yon djaz te konn, se yon fwa pa ane ke w fè yon toune. Ou wè nan stil Tropicana, ou konprann, ou fè yon monte Miami, ou tou pase New York. Kounye an, chak jou ou ka vin nan yon peyi diferan. E sa se nou menm ki vin avèk li. Donk la ankò, m kwè ke nou fè wout pou dè jèn ka swiv nou e nou swete tout moun siksè. Se toujou disiplin, renmen sa w ap fè a, konstans, konsistans, konteni epi devan. Se yon plezi e ke nou te pale ansanm avèk ou. Se si ke m pa pral kenbe w twòp paske w te gentan a lenteryè epi nou fè w sòti. M t ap manke a tout devwa m si m pa t fè yon ti lonje mikwo a ba ou e di kisa w panse e nan evolisyon 3 flannè sa yo ke w mete k ap fè koze. E mwen, si gon bagay anplis ke w ta renmen ajoute, se kisa l t ap ye? Non, m swete tout moun ki fè deplasman yon bòn sware. M swete ke yo renmen l, yo pa santi yo fè l pou granmesi. E m di w mèsi pou ti moman an. Epi m swete ti mesye yo bòn chans. Epi Ayiti, m swete lapè, lanmou. Se te yon plezi, se te yon plezi. Vwala, medam, thank you so much, thank you so much, Prezidan. E mèsi, mèsi a vous tous, medam, mesye. E se sou nòt sa n ap tou fèmen red carpet nan. E pandan ke moun yo ap antre, fò m di w gen anpil atis ki pase, men nou p ap gen chans pou n pran tout, piske tout bagay la gon scheduling, bagay la gon fason pou nou fè li. e ke nou pral oblije envite ou menm al sou stream, stream, stream with Bigo, stream with Bigo, stream with Bigo, se stream with Bigo. Pandan moun y ap fè foto, mwen menm fò m mete tout moun alèz. M se petèt yonn nan prezantatè ki konprann bagay sa konsa. Merci à notre ami Jimmy Ciseaux ki fè yon superbe job. Nou pa wè, men se anfen. E m salye jisteman Wahid Branché de Liancourt Fest 18 juillet. M salye jisteman Bella ki pral fè yon gwo lòbèy le 13 juillet e on the boat. Epi remèsiman espesyal a notre ami Wilfried de Konpa Events k ap asire pwodiksyon an. E nou pral eseye fèmen sa la. Epi mèkredi pwochen, ok? Mèkredi pwochen, m pa ka bliye sa. Nou pral fè yon mèvèy avèk la fòmasyon Disip k ap sòti 3 videyo. Swiv nou, JOJO Direct sur Facebook, Konpa Events sur Facebook. Mèkredi, se randevou ki pi pwochen an, men n ap jwenn Wilfried dè lendi nan emisyon. Men mèkredi, mwen menm a Wilfried, Serge et toute l'équipe, nou pral fè yon lòt lòbèy. Merci à vous tous e pou moun ki pral monte sou Stream with Bigo yo, mwen swete nou enjoy movie an epi kite ti kòmantè yo anba. Your boy JOJO signing out right now. À la prochaine. Hey, bienvenue, mon ami, mes amis. Soy Michel. Esta es la casa. Paul, Fabrice. Nan nou 2 a la, kiyès k ap lave veso yo? Ou pa ap gade m, se m ki te lave yo? Bonswa. Sa se Maritza. L ap avèk nou pandan sejou a. Se wi atis la. Mondy. Ou renmen mizik anpil hein. Poukisa? Bouch moun yo la, kite yo pa. La se ou k ap fè yo kenbe nou. Kenbe nou nan kisa? Wè sa atis ou a fè? Mwen mayo mayo a vin pi fre la mesye. E konsa. Mwen pa wè rezon pou n oblije gen bòn. Se si w bezwen. Mèsi, mèsi man. Mwen pap sot nan kay sa a toutotan m pa rann yo lavi yo enposib. Makè! Makè! Met 15! Hey, bienvenue, mon ami, mes amis. Soy Michel. Esta es la casa. Paul, Fabrice. Nan nou 2 a la, kiyès k ap lave veso yo? Ou pa ap gade m, se m ki te lave yo? Bonswa. Sa se Maritza. L ap avèk nou pandan sejou a. Se wi atis la. Mondy. Ou renmen mizik anpil hein. Poukisa? Bouch moun yo la, kite yo pa. La se ou k ap fè yo kenbe nou. Kenbe nou nan kisa? Wè sa atis ou a fè? Mwen mayo mayo a vin pi fre la mesye. E konsa. Mwen pa wè rezon pou n oblije gen bòn. Se si w bezwen. Mèsi, mèsi man. Mwen pap sot nan kay sa a toutotan m pa rann yo lavi yo enposib. Makè! Makè! Met 15! Hey, bienvenue, mon ami, mes amis. Soy Michel. Esta es la casa. Paul, Fabrice. Nan nou 2 a la, kiyès k ap lave veso yo? Ou pa ap gade m, se m ki te lave yo? Bonswa. Sa se Maritza. L ap avèk nou pandan sejou a. Se wi atis la. Mondy. Ou renmen mizik anpil hein. Poukisa? Bouch moun yo la, kite yo pa. La se ou k ap fè yo kenbe nou. Kenbe nou nan kisa? Ou wè sa atis ou a fè? M wè mayo, mayo a vin pi fre la mesye. E konsa. Mwen pa wè rezon pou n oblije gen bòn. Fè si w bezwen. Bon, mèsi, mèsi man. Mwen pap sot nan kay sa a toutotan m pa rann yo lavi yo enposib. Makè! Makè! Met 15! Hey, bienvenue, mon ami, mes amis. Soy Michel. Esta es la casa. Paul! Fabrice! Nan nou de a la, kiyès k ap lave veso yo? Ou ap gade m, se m ki te lave yo? Bonswa. Sa se Maritza. L ap avèk nou pandan sejou a. Mèsi wi atis la. Kouman w di? Ou renmen mizik anpil hein. Poukisa? Bouch moun yo la, kite yo pa. La se ou k ap fè yo kenbe nou. Kenbe nou nan kisa? Ou wè sa atis ou a fè? M wè mayo, mayo a vin pi fre la mesye. E konsa. Mwen pa wè rezon pou n oblije gen bòn. Fè si w bezwen. Bon, mèsi, mèsi man. Mwen pap sot nan kay sa a toutotan m pa rann yo lavi yo enposib. Makè! Makè! Met 15! Hey, bienvenue, mon ami, mes amis. Soy Michel. Esta es la casa. Paul! Fabrice! Nan nou de a la, kiyès k ap lave veso yo? Ou ap gade m, se m ki te lave yo? Bonswa. Sa se Maritza. L ap avèk nou pandan sejou a. Mèsi wi atis la. Kouman w di? Ou renmen mizik anpil hein. Poukisa? Bouch moun yo la, kite yo pa. La se ou k ap fè yo kenbe nou. Kenbe nou nan kisa? Ou wè sa atis ou a fè? M wè mayo, mayo a vin pi fre la mesye. E konsa. Mwen pa wè rezon pou n oblije gen bòn.